mesye, men gade mwa desanm kòman l pase la. Tout zanmi m yo ay lòt bò, y ay pran plezi yo lòt kote, men mwen m la, m bezwen yon zanmi, m pa ka jwenn li la, m chita pou kò m la. Bon, kisa m ap fè la? Bon, nèg yo pa konekte ni anyen sou WhatsApp pou m ta di w konsa ke menm si yon ti pale m te ka pale ansanm avè w, m retire strès nan kò m. Waw! Anmwey! Sa w ap fè la? Ti gason, pwoblèm. Gad nèg pa m nan mesye. Pwoblèm nan, pwoblèm nan peyi a. Bon, jan m nan strès la baz. M chita la mwen menm sèl frè. M ap chache sou WhatsApp pou m wè ki moun, ki moun, ki zanmi k ap vin pase ti bout nan jounen ansanm avè m la. Epi ou la, sa w vin fè la? M te kwè pou n ta ka nan ou konn ye lè sa yo nan mwa desanm sa yo. M plèt pase w, tande byen. Avantyè m pati, m al nan yon gran plas avèk madanm mwen. Afè bagay kach nen sa, li kraze m. M pati m te fè yon kote, lè m tounen, m pa jwenn li la. Ou kite madanm ou yon kote? Lè m tounen. Yo ka yo Tande byen. Se vòlè vòlè kote kote mete l la. M mete l chita yon kote. Kounye a, m al fè yon ti rep, lè m tounen m jwenn li. Lè m tounen, m jwenn yon moun chita abiye menm jan avèk madanm mwen. Nou pase, nou pran l. Lè m ale lakay mwen kounye a. Lè li retire kach nen mwen se pa madanm mwen nèg. Li fè son vag nèg. Mwen rele sou Facebook, mwen mache sou Facebook, sou rezo m pa jwenn madanm nan. Sa k gen kounye a? M gen 3 zanmi Punta Cana, ou jwenn m pa janm pase. Wi m konnen ou konn pase jounen w Punta Cana, w ap pran plezi w a zanmi w lòt bò a, kisa k pase menm? M pa janm pase fèt mwen isi. Men m gen 3 zanmi anlè k tèlman frajil, M pran ekspresyon m pale ane a. E 3 zanmi sa kijan rele menm? Yo sot Miami o New York o an Chin di m non. Nèg sa yo tèlman frajil. Ebyen nèg sa yo tèlman frajil nèg sa yo se an Chin. An Chin ou di yo soti? Nèg sa yo tèlman fè karate. Ah monchè ou ta pran nèg sa yo vin avè yo anba isi a. Wap savwa. Pou nou ba yon Jet Li Wap savwa nèg sa yo tout non yo nèt nenpòt sa ke m bay anlè ekspresyon. Tande byen, premye a rele kovid 19. Kisa? Dezyèm nan rele kowona. 3 mèt, 4 mèt an distans. Twazyèm nan rele kach nen. Gade kot lafwa l ye. Li fèk konvèti, li fèk batize. Kot lafwa l ye? Rans, kat bouti pa li kouri.